Hello, bonjou tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote ankò yon lòt videyo pou nou. Jodi a nou pral pale de matris ba, ok? Jis avan ke nou antre nan videyo a, m ap mande si w poko abone avèk chanèl la, abone avèk chanèl la, pa bliye like, kite kòmantè. Pi lè w fin gade videyo a, pataje l pou yon lòt moun. Èske se vre matris yon moun kapab vin desann ba? Kesyon sa li menm li dan lè. Souvan nou konn tande moun ap di yo pa ka pran nenpòt pozisyon nan fè sèks, nou konn tande y ap di matris yo ba, men anpil nan nou mal konprann oubyen mal entèprete kesyon matris ba. Ebyen, nan videyo sa, mwen vini pou m kapab esplike nou fenomèn sa, kisa ke li menm li ye lè moun nan li menm li di nou matris li ba. Se ògàn ki rele matris lan ki desann akoz perine ki se misk ki kenbe matris la. Pafwa, yo vin kòmanse pèdi fòs ak kapasite yo te genyen avan an. Lè sa a, matris la kapab desann jis li konn menm prèske sòti deyò nan bouboun ou. Lè w chita ou ouvri pye w ou ka wè l, e genyen kèk fwa tou li pa desann twò ba. Ok, se sa ki pase. Koz Li genyen di diferant koz, koz yo anpil ok, si yon moun ap plede fè kitaj, tankou jete timoun, si w ap plede fè kitaj jete timoun oubyen yon moun ki fè anpil pitit oubyen moun sa pran chòk nan akouchman l, sa kapab koz matris li tonbe, lè l kòmanse genyen yon laj ou kapab wè matris la li menm li vin ba, ba, ba. Si yon sitiyasyon. E sa li menm se yon sitiyasyon ki jenan anpil e ki bay anpil gwo doulè tou. Pafwa ou kapab santi yon boul ki anvi sòti nan bouboun ou, oubyen ki kenbe anba ti vant ou e kapab fè w mal. E genyen kèk fason ankò ou kapab remake l tankou, ou genyen gwo doulè nan anba vant, ou kapab santi anba ti vant ou tankou bagay ki gen yon chay, w ap gen pipi souvan oubyen li tonbe sou ou oubyen ou gen pwoblèm pou kapab pipi. Lè sa, se matris la ki ba, matris la tonbe, matris ou ba. Ok, se sa ki pase. Men, e tankou anpil fwa moun nan li menm li pa janm anyen, l ap di, a non, m pa ka pran nenpòt pozisyon sèks, poutèt matris mwen ba. Li tande moun ap di, a depi w pa ka fè sèks anpil, se paske matris ou ba. Men moun nan vrèman vre li pa konnen kisa ki matris ba a, li tande moun ap di l, li di l tou. E yon lòt bagay ankò ki trè enpòtan m ap di nou, anpil fwa matris ou desann lè w kòmanse pran laj, lè w nan menopoz, ok. Si w jèn, ou santi matris ou kòmanse desann, e chak jou l ap desann pi ba, li enpòtan anpil pou w al wè yon medsen, paske se pa yon bon siy, se pa yon bon siy ditou sa li ye. Pou jèn, ou poko, tankou yon jèn moun ki fenk marye, ki fenk gon vi nòmal seksyèl, epi ou gentan wè li ap desann, chak tan l ap desann, l ap desann, se al vizite medsen pou kapab konnen what's going on, pou kapab konnen sa ki fè sa, sa ki koz, ok? Se tout ti konsèy sa yo ke m te pote pou nou sou matris, mes amours. Pa bliye pataje videyo a, m pa fè yo long ces jours-ci, jis pou nou kapab pran tan pou nou kapab tande videyo. Pataje, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, e silvouplè si w poko abòne, abòne avèk chanèl la. Lè w abòne, w ap ede m pou chanèl la li menm li grandi, pou mwen ke nou ankouraje m. Lè w like, ou abòne, m wè vrèman vre ke nou ankouraje m pou m kapab fè plis ti videyo pou nou. Ok? Mèsi pou atansyon nou. N ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!